ou sòt, ou sòt konyen, ou te di ou t ap monte a 6 è. Ou t ap di ou t ap monte a 6 è, se 30 minit ou fè nan konyen la, epi ou vini. Gade, gade yon ti choz. Gade vizaj sa. Aha. Ou gen figi konyen anpil, ou pran anpil zozo. Figi sa pa konnen anyen. Oh. Anpil bwa. Gade, m two senp, bebe. Bagay ki pa bon, bagay ki... Samuela, konbyen ayisyen ki konyen w deja? Konbyen ayisyen kòman? Konbyen ayisyen ki fouye kannal ou deja? Oh, pa di sa. Oh, ou pa konnen ke li pa gen anpil ayisyen nan peyi mwen. Ah, ou konyen sa ki genyen sèlman, ou pa konyen anpil. Wi, men m pa konnen. Ou konyen sa ki gen nan peyi w, sa ki pa nan peyi w pa konyen yo. Oh, Jezi. Ok, Samuela. Samuela, men konbyen, ban nou verite, konbyen ayisyen ou pase deja? Konbyen ayisyen ki fouye kannal ou deja? Menm pa, li pa gen yon ayisyen, li pa gen, li pa gen, menm yon. Ou t ap ri m, ou pale kreyòl konsa, ayisyen pa fouye kannal ou? Pa fè maksi. Oh! Pa fè maksi, pa fè maksi.